gras a Dye. Nou ka pa gen tout sa ke nou vle, men madanm mwen pa mal alèz nan anyen gras a Dye. Ou konprann? E kèlkeswa depans ke l ta vle fè a depi genyen l, cheri fè l. Sa bon pou fi a, li bon pou sante l. Li fè moun nan kòmsi viv plis alèz. Moun nan li p ap granmoun fasil. Nou pa konn wè madanm mwen? Nou pa konn wè foto madanm mwen, nou pa konn wè l? Bon, madanm mwen pa janm vle m di moun laj li. Si m di nou laj madanm mwen, n a sezi. Ou konprann? So, nou konn wè madanm mwen. Madanm mwen viv alèz. Kèlkeswa kote m rive avè l la. M rive, te gen yon bagay ki t ap fèt nan fanmi an. Yon fake action de grâce, m te mennen l. Lè m mennen l, parèt li parèt tout moun ki wè l, moun ki pa wè l depi 10 an, 12 an, yo di apa w rete menm jan an. Imajine w pou w wè, moun pa wè w 10 an, 12 an. Ou konprann, pou moun nan di men w rete menm jan an. E laj chanje. Laj la pa ret an plas. Alò pou m di w ke byeneme gen yon jan w ka fè fi a byen viv. Frè Josué, Bondye beni w. M konn frè Josué se youn nan moun ki fè bagay yo byen tou, konprann. M gen anpil egzanp wi nan moun ki fè bagay yo byen. M gen monnonk, m gen yon pakèt moun. So, kontinye fè yo byen. Kontinye fè kè madanm nou kontan, ou konprann. Li renmen yon bagay ou konnen l renmen l, veye l achte l pou li. Lè fèt li rive, pa kite se moun ki bay madanm ou pi bèl kado pase w. Ou konprann, gentan fè sa avan. Ou konprann, fè yon sakrifis. Bon, pito w ta mete 10 dola yon kote chak semèn travay ou. Ou konprann, nan 4 semèn nan li vini 40 dola, e 40 dola sa kounye a gen mwa k pote 5, gen mwa k pote 4. So, 4 paycheck oubyen 5 paycheck. So far nan 1 an, nan 1 an ou gen 10 fwa 40 sa, 12 fwa 40 sa, ou konprann, k ap ba ou 480 dola konsa, kote ou ka achte yon bèl kado pou madanm ou, fè kè l kontan. So, madanm tou fè kè mari w kontan tou, li renmen yon ti manje, fè l pou li, ou konprann. E se pa rete w ret avè l non, se yon vi ansanm li ye. Se yon maintenance n ap fè ansanm. Se youn k ap fè kè lòt kontan. Li pa k ap fè kè w kontan, ou menm pou w pa fè kè l kontan. Fè kè l kontan tou. E gen nèg tou ki amize yo tou, fè madanm nan tounen restavèk yo. Ou konprann? Gen lwazi fi a dwe genyen menm. Gen lwazi fi a dwe genyen. Ou pa ka fè l tounen yon restavèk. Bondye pa t kreye l pou l te restavèk. Bondye rele l yon èd sanblab. Kote m ap pale avèk ou la, lè m sot travay, m konn sot travay 4 è di maten. 4 è di maten m sot travay. Pandan m sot travay 4 è di maten, epi m gade m wè, pa egzanp, ou konnen gen timoun yo, aprè bagay pandemi sa, gen timoun manje nan nwit anpil. Yo gen dwa lage yon bagay la, bagay la sal. M kanpe m lave asyèt yo. Madanm mwen konn fin fè manje epi m parèt m lave chodyè. M lave, ou konnen chodyè se youn nan bagay, fi a lè l fè manje a, l ta renmen wè pou l jwenn yon kout men ladan l, paske chodyè a pa fasil. Non! M ap lave chodyè m byen lave, m ap foubi chodyè m byen foubi, sa pa deranje anyen sou mwen, m pa mawozo, m pa egare. M ap viv. Moun kote m nan ap viv, lè m parèt m wè kè l kontan, sa fè m plezi. Se konsa l dwe ye. E men pa ka egzekite ni Muscadin, ni madan Muscadin, e nou menm kòm kretyen an nou priye pou yo pito. Jan m ap viv la, li t ap bon pou yo t ap viv konsa tou. Li t ap bon pou madanm nan t ap viv konsa tou. Men li pa wè l konsa li menm. Ke Bondye louvri zye l. Li ta bon pou mari a gen madanm li kote l tou, se yon grav erè k fèt. Kòb yo, men devwa m nan tout tan l ap dire a se priye pou ni Muscadin, e priye pou ni madanm ni, priye pou pitit li, ou konprann, e ministè sa tou ki sanse an je. E si m te nan plas pastè Muscadin, m t ap chèche yon lòt pastè m met bò kote m. M t ap rete la wi. M t ap chèche yon lòt pastè m met bò kote m pou jiskaske moralman m fin bon. E m santi m t ap tande pale li, l ap pale avèk anpil lapenn, anpil doulè. Wi, se yon gwo sikatris, ou konprann. Se yon gwo doulè, e l ap pale avèk tout doulè sa yo, m t ap viv doulè yo. Epi m di, bon, si m te nan plas li, m t ap mete yon moun bò kote m, yon moun ke m konnen Bondye bay, kòman m te ka di sa, onksyon pou le travay. Mete moun sa bò kote m, epi pandan moun sa bò kote mwen, epi, ou konprann, m travay, m rete anba l la, m rete ansanm avèk li la, m ap fè maintenance lavi mwen espirityèlman, m ap jene, m ap priye. E pa gen anyen Bondye pa ka fè. Ou wè si Muscadin bezwen gen madanm li back, Letènèl ka ba li l back. E ou ka konstate madanm nan, li viktim de yon chit. Lè yon moun viktim de yon chit, li menm jan yon moun ki fòl. Paske moun ki fòl la, ou di l asyèt, li di w kiyè, ou di l kiyè, li di w kouto. So, se menm jan avèk yon moun ki nan yon chit. Moun ki nan chit la, otan ke w ap di l bagay ki bon, se otan ke l ap pran pou pa bon. Sa k fè m pa ta menm konseye tèt mwen si m ta kwaze a madanm Muscadin, m ta al nan pale avè l de anyen ke sèlman bonjou madam, Bondye beni w, pou evite, paske gen kèk entèvansyon lè w al fè l, ou gaye wonn nan plis ke w te rasanble l. Men, dan lapriyè, nou ka rasanble l gras a Dye. E nou menm lè kretyen, moun ki konn sa k rele konvèsyon, moun ki konn sa k rele être en Christ, nouvelle créature, e an nou priye pou li. An nou priye pou yo, e pou Bondye yon jou tankou jodi a, ka fè yon bagay, yon bagay kote pou levanjil pot viktwa la, yon bagay kote pou temwanyaj sa a kapab, e konprann, yon temwanyaj ki repann tout kote, paske eskandal la repann tout kote. La Bib di nan Women 7 vèsè 2, Ainsi une femme mariée est liée par la loi à son mari tant qu'il est vivant. Mais si le mari meurt, elle est dégagée de la loi qui la fait qu'il a lié à son mari. Tout moun ki marye, yo marye nèt. E gen anpil moun ki antre anndan levanjil, se opòtinite yo vin chèche. Opòtinite yo vin chèche. Moun nan te, pa egzanp, li gentan konnen e li bezwen mennen yon vi de plezi, epi l wè l pa gen mwayen pou mennen vi de plezi la, kounye a l vin kache nan levanjil, vin pran opòtinite. Men Labib konnen moun sa yo, e moun ki kretyen tout bon an, l konnen ke l marye nèt. Li marye nèt, e sa k fè la parole de Dieu dit que piga moun ki marye separe. Piga moun ki marye separe. E gen de separasyon ki fèt, byeneme, separasyon li ouvri pòt, li ouvri pòt kòm de, pou adiltè, pou adiltè, pou moun kapab tonbe nan yon seri de peche. Kòm m sot di talè a. E nou kapab di nou wè le diable à l'œuvre. Bienheureux chak moun ki Bondye fè gras, ki kapab rete nan fwaye yo. E nou dekouvri de nos jours, nou wè kòman Satan ap kraze anpil fwaye. Satan ap kraze anpil fwaye, e nou wè dyab la ap travay anpil. M sonje gen yon dam ki te nan yon avyon epi gen yon mesye ki te chita kote l. Yon zanmi nou, sè Raphaël. Epi zanmi an, Bondye beni w, byeneme nou. Georges Jean, wi, sè Rose Saint Pierre, Bondye beni w. Wi, byeneme, ou ka pataje live la paske maten an nou vle pale jis pou levanjil, pou kapab, se djòb nou sa tou, pou ka ankouraje frè nou, sè nou yo, pou yo kenbe pye le Senyè, paske nou wè Satan li alèv. Satan alèv seryezman. E sè a te monte machin nan, epi pandan ke l monte, non, avyon an, je dirais, pandan ke l nan avyon, epi gen yon mesye ki chita kote l la, mesye a kontrarye konplètman. Bondye beni w, byeneme nou Tchomay. Epi pandan ke mesye a kontrarye, Bondye beni w, byeneme nou Erson Dessalines, wi, mesye a kontrarye, epi li di mesye a, poukisa w kontrarye? Mesye a di, wi, ou kontrarye m, ou chita kote m nan kontrarye m, paske misye konfese menm ke l se yon satanis, epi li gen, yo tout y ap fè 70 jou de jèn pou yo kapab kraze lè fwaye. E byeneme, nan afè fwaye, byeneme, m ap di nou sa, sè nou Terline, Bondye beni w. Nan afè fwaye, byeneme, m ap di nou sa, nou tout k ap swiv mwen la, pa gen moun ki egzan depi w pa ret nan lapriyè. Depi w moun pa ret nan lapriyè, monchè, gen pòt ki ka louvri. Men youn nan bagay ki louvri pòt, ban m di nou li, selon Ephésiens chapitre 5 verset 28 qui dit, c'est ainsi que les maris doivent aimer leur femme comme leur propre corps, celui qui aime sa femme s'aime lui-même. Ensuite, 1 Corinthiens 7 qui dit, à ceux qui sont mariés, verset 10, j'ordonne non pas moi, mais le Seigneur, que la femme ne se sépare point de son mari. Bien-aimé, sè nou di nan Bondye beni w. Pou fanm nan pa janm separe de mari l. Youn nan bagay ki kraze anpil fwaye e ki ekspoze fwaye tou byeneme, se la separasyon. La separasyon, depi gen separasyon kèlke pa. Mwen menm m pa vle antre nan twòp detay paske nou konnen pozisyon m deja, pozisyon mwen, m pa kolabore avèk sèvitè a ki nan pwoblèm nan, se paske m te toujou konn ap pale. Lè m te Kanada, m te gen yon revelasyon sou li, e m te bay revelasyon an plizyè fwa, yon fason pou l te kapab jwenn li, e lè m te Kanada. E youn nan bagay ke mwen viv nan Bondye, Bondye konn ban m yon revelasyon, m pral wè l sou 5 an, m pral wè l sou 10 an. Tankou m te gen yon makomè m Kanada, e pandan m Kanada, epi m dòmi, m wè yo manje l, m wè yo pran zonbi l. Efektivman, lè m rive isi, 5 an pli ta, yo touye l vre, yo pran zonbi a vre. So, sèvitè a li menm wè ki nan tout bagay sa yo la, m gen prèske 8 an depi m te gen yon revelasyon sou li. M wè se li menm ki gen yon bèl chan, bèl chan, lè m di w bèl tèren, tèren an fleri, epi denkou, tèren an just grizon. Tèren an just fini nan men l. Bondye beni w sè Violette Jean Guillaume. So, m te di sa, m di sa anpil sou rezo. Se yon fason pou mesaj la te ka jwenn li. Si yo t ap priye, pou yo priye plis, pou yo te veye. Rezon fè wè mwen ap pale avèk anpil teknik tou, se paske madanm mwen yon ti jan pa twò renmen lè m live, m ap plede dirèk, epi pou li menm se ènmi m ap kreye, li yon ti jan pa twò renmen sa. Yèswa li sipliye m pou m pa al vini, al vini sou bagay k ap kraze rezo a kounyela. Bon, m wè se saj, men kanmenm ou konnen, gen anpil moun ki fèb dan lafwa ki ta renmen tande yon lòt moun, yon lòt vèsyon. Twòp vèsyon joure, twòp vèsyon jije, Ou konprann, twòp jijman fèt, twòp jouman fèt. E gen moun tou ki sèvi avèk sa k pase a tou pou yo pwofite vanje e kont sa yo te genyen deja, ou konprann, avèk byeneme yo. E byen ke nou kapab di sètènman se yon bagay ki trè lèd, ki trè lèd, sa k ap pase la, l trè lèd. Li trè trè lèd e m pa pi bon pase yo. Petèt m ka pridan pase yo. Ou konprann? E sa fè m toujou di tout moun k ap tande m. Tout moun k ap tande m. Mwen di l yè, m ekri l sou rezo a. Tout moun ou wè k ap fè lajan mal. E dimanch la m di l legliz la. Tout moun k ap fè lajan mal, k ap envante ofrand, k ap fè yon seri de kòb mal, kèlkeswa jan sosyete a ta leve w, ou gen pou tonbe lèd. E w ap tonbe devan zye tout moun, e lè w pral tonbe a, Bondye p ap ede w pare so. Paske tout moun ki bay Bondye do pou ap fè levanjil parèt lèd, y ap kritike levanjil, zafè gade levanjil, zafè gade moun ki pral nan lanfè, enben, poutèt pri yon nanm, Bondye ap livre w. Sa e sa m ka di. Poutèt pri yon nanm, Bondye ap livre w. So, ebyen, nou ka konprann ke byeneme, jan m t ap di w la, sè a te monte avyon, epi satanis la ap jene, poukisa pou yo kraze fwaye. M ap di n sa, byeneme, youn nan bagay ki kraze anpil fwaye, se separasyon. Se youn nan rezon fè mwen menm m pa kwè nan renmen long distans. Lè moun ap di w ke m sòti Etazini, m al dèyè yon fi Sendomeng oubyen m al dèyè yon fi Ayiti, si w pran chans ou, ou reyisi, oke. Ou pran chans ou reyisi, sa va. Men, li pa nòmal. Li pa de Dye pou l fèt konsa. Li pa biblik pou l fèt konsa. Paske gen de bagay, byeneme, ki atache avèk le maryaj menm. Pa egzanp, ban m pran egzanp biblik avèk ou pou m montre w yon grenn mo, yon grenn mo ki gen anpil enpòtans ke moun pa prete atansyon avèk li. Epi, mo sa, byeneme, se li, li koz anpil pwoblèm. Ki mo l ye la? Labib pale de li konjigal. Li konjigal. Nan ki pasaj? Labib di nan Women 7 vèsè 2, Ainsi une femme mariée est liée par la loi à son mari tant qu'il est vivant. Mais si le mari meurt, elle est dégagée de la loi qui la liait à son mari. Tout moun ki marye, yo marye nèt. E gen anpil moun ki antre anndan levanjil, se opòtinite yo vin chèche. Opòtinite yo vin chèche. Moun nan te, pa egzanp, li gentan konnen e li bezwen mennen yon vi, yon vi de plezi. Epi l wè l pa gen mwayen pou mennen vi de plezi la, kounye a l vin kache nan levanjil, vin pran opòtinite. Men Labib konnen moun sa yo, e moun ki kretyen tout bon an, l konnen ke l marye nèt. Li marye nèt, e sa k fè la parole de Dieu dit que piga moun ki marye separe. Piga moun ki marye separe. E gen de separasyon ki fèt, byeneme, separasyon li ouvri pòt, li ouvri pòt pou, kòm de, pou adiltè, pou adiltè, pou moun kapab tonbe nan yon seri de peche. Kòm, ou konprann? So, moun yo se, yo prezante yon move imaj sètènman, men fò m rekonèt ke yo se kretyen. Atansyon, e nou wè m pa site non yo, yo bay yon move imaj, men fò m rekonèt ke yo se kretyen. E nan levanjil ke yo ye. Kòm mwen te di dènyeman, te gen yon bagay ki te pase, epi pandan bagay la pase a, m te pale de li, epi m te di, bon, an nou bay entèl yon chans, an nou bay entèl yon chans, paske moun nan se yon moun li ye tou, pye l ka chape tou, l ka tonbe tou, e si m gen yon frè m ki tonbe, m pa ka egzekite l. Te m di w byen, jodi a la mwen menm, m pa la pou m ral, te m di w byen, il n'est de soldat qui s'embarrasse des affaires de la vie, s'il veut plaire à celui qui l'a enrôlé. Si m se kretyen, bon, m site non yo, si m se kretyen, Magdala tonbe. Kòm tout moun ka wè la, Magdala chite. Ou konprann? M di l klè, Magdala chite. Sa yon chit li ye. So, e l ap chèche jistifye chit la, l pa kapab. Paske Magdala ap pale, l ap di w l ap gouye anba yo, tou sa, konprann? So, mo sa yo pa pou nou, nou, sa e chit. Se yon chit li ye. Chenn nan pye, se yon chit li ye. Ok. Admetan ke Muscadin ta fè nenpòt bagay. M konnen Muscadin fè anpil vye ofrann deja, Muscadin fè yon pakèt bagay ki pa bon, ki koz ke lavi a kanpe devan l jodi a. Ok. Men mwen menm kounya, èske devwa m kounya la, pandan ke yo tout yo atè a, pou m just vin live, jis pou m ka fè buzz, pou m ka fè moun, pou m ral, sòlda m ye. Kounya, lè sòlda tonbe, m wè sòlda pran sòlda pot sou do yo, pou yo kapab, ou konprann, rekipere, pou yo kapab rekipere sòlda epi pou yo ba l CPR pou ba l lavi. Kounya mwen menm kounya ki nan levanjil kounya pou m ta gon sòlda ki tonbe, epi kounya pou se tire pou m tire, pou m fin egzekite yo. M wè gon pakèt kretyen k ap fè bwi, m wè se egzekite y ap egzekite sòlda, sa moun ki pa konprann levanjil. Non, m pa la pou m egzekite ni Muscadin ni Magdala, non. Sèl bagay m ta renmen, m ta renmen pou yo repanti. Pou Muscadin repanti, pou l mande Bondye padon e mande pèp la padon tou, pou pakèt vye ofrann li fè yo, paske ofrann sa yo pa de Dye. Answit Magdala tou li menm ki pran pozisyon sa pou rive nan di betiz, pou ap di tenten, pou ap avili mari w, sal mari w nan eta sa, epi w ap afiche w, pou w ap fè konnen ke w tounen avèk ansyen nèg ou, pou w ap mennen yon vi jenès anndan legliz, pou l mande Bondye padon tou. Tout moun mande Bondye padon, epi yo met tèt yo ansanm pou yo kontinye, sa m ta vle. Men si.